Zo! Cheri. De, te m di w. Ah, De, tande m. Louis, ou konn sa m fè pou m jwenn kòb sa? Se tenis mwen m al vann. M konnen sa, bebe. Hola. Sa ka fèt men? Men, gade yon nèg. Dat m ap pale avè w la kounye a w wè m. Gade yon tenten. Bagay yo dwòl menn, hola. Yo Zo, pito chak jou m jwenn yon nouvo fanm pou bagay yo ka dwòl pou mwen tou. Nouvo fanm? Hum! Dwòl. Hum! Pa di m yon sèl ti fwa w gentan ale a la fanm nan gentan ansent non. Frè, pito fi a t ansent, dayè w konn Gès pa gen pwoblèm sa. Yo menn, konn sak pase crazy. E mennaj fanm nan k vin bare m anndan ak fanm nan papa. Eeeee. Sa w pran? Pa gen anba kabann, pa gen amwa? Gad yon tenten. Sa w genyen? Pale a fò non men. M wè w pran vye tenis lan la, ou sòti avè l. Men kounye a m wè w vini, ou pa, ou vini ou pa pale a pèsòn. M pa wè tenis lan. Vòlè pran nan men w? Pale a fò non men. Se nou de a k la. Si gon bagay, se mwen k pou eksplike l men. Gade m di w sa deja men. Si m te gon pwoblèm m t ap eksplike w. Ou sot kote w soti ou vin ap gate san m la a monchè. Tande Dave, pa bezwen nève w sou mwen, se nou de a k la. Dabitid se pa konsa w konn ye menm. Si w vle w pa ka antre w poze san w. Ou vle m poze san m, fason m wè w ye la? Ou vle poze, ou vle m poze san m Dave? Dabitid se pa konsa w konn ye. Nou de a k la, m kwè si gon bagay, m se ti frè w, se mwen pou eksplike sa. M di w sa plizyè fwa deja. Si m te gon bagay de m parèt m t ap di w li. Galo ban m vag mwen tande. Ou pa vin met pwoblèm sou pwoblèm mwen. Ou gon bagay epi wap di m pa met pwoblèm sou pwoblèm ou kote m san. Poukisa w oblije vin la ankò? M vin wè w. Manje? Bay manje m pa konsène w non. Dave, fò nou pale kanmenm wi. Men kisa m pral di avè w ankò? Vin wè w youn sou lòt avèk yon nèg, kounye a w di m fò m pale avè w? Men machè w pa gen nen nan figi w. Pou w gen odas ou vin jis la ankò? Kont il s'agit de nou menm Dave, m pa bezwen gen nèg ki vin. Epi tou, poukisa w pa kite m eksplike w? W ap eseye konprann mwen. Men kisa w pral eksplike m ankò? Dayè m gentan wè tout bagay ou. Kisa w wè a? Eksplike w sa k pase a, Dave. Se pa jwe w pou pran nan non. Men ki eksplikasyon posib ou bezwen ban m? Tout sa k pase gen yon eksplikasyon. Men w te gentan ban m eksplikasyon, w di m se yon kouzen w, yon frè w, yon frè w. Ok. Men bebe, pou ki rezon w pral panse ke m ta pral kouche avèk yon lòt gason si m jwenn tout sa m bezwen nan ou? Men w pa jwenn tout sa w bezwen nan mwen. Franchman, si w te jwenn tout, e pa tenis. Men, èske w pa mete tèt ou ke pou l te ka menase m pou m fè l? Ou raple w ke m te pale w de yon moun ki t ap koze avè m? Ebyen ok, se pa kouzen m, se menm ti patnè sa. Jou ke ou te vin lakay la. M te kouche lakay la, m ap tann ou. Epi lè m tande pòt la frape, m al ouvri. Epi m wè se li menm, li jis mande m pou m akòde l 2 minit. Alò, Se yon moun li m pa konnen ki pwoblèm li te ka genyen. Epi lè l antre, epi l mande m yon bagay pou m bwè, pou l bwè, epi lè m tounen avèk bagay la, epi l te gen yon zam brake sou mwen. Alò, li mete 2 opsyon devan m, oubyen m chwazi kouche avè l, oubyen l tiye m, aprè l tiye m. Ou panse ke yon moun pral parèt pou l konsa, l ap tiye nèg ke m renmen anpil la, m pral rete endiferan? Mais mon amour, tu sais que je t'aime et je suis prêt à faire n'importe quoi pour toi. Babe. Men w panse pa sa w ta fè m byen? Lori ou mèt ale. Non, Dave. Lori ou mèt ale, Lori. Pale m de lekòl la non. Ah, lekòl. Si m ta pale w de lekòl la la, kisa m te ka di w? Depi aprè echèk mwen an twazyèm nan, m te tou abandone menn. Bon, nan bras yo m ye kounye a. Oh, ou abandone menn? Ou konnen yo toujou di w pa gen laj pou lekòl, nenpòt lè ou ka aprann. Paske lekòl la se yon meyè mwayen pou ede w konstwi vi w. Ah, monchè. Bagay lekòl se meyè mwayen pou konstwi vi m nan, m pa fin kwè nan sa. M plis kwè bwas la, lè w lage w nan lari a, ou ba w nan lari a, li pi fasil pou w fè vi w a. Ah, bwas, bwas, bwas. Fò w chanje menn. Kounye a m pa ka viv de sa ankò. Pa viv de ti degouden w gen jodi a, ti degouden w ka fè kounye a. Bwas, bwas. Sa w ap di bwas, bwas la menn? Ou fè m anvi ri wi menn. Bon mesi bokou. Prenons le cas. Tankou lòt jou la, nan eleksyon yo, m jwenn yon dega, yon bwas menm. Sa w bwas, m jwenn lajan, gen lajan nan bwas sa menm. Kounye a bwas la pa bon. Ou konn konbyen kòb m retire nan sèl ti moman eleksyon sa menm? Ah monchè, pa di m bras, bras, bras monchè. Kòm w ap fè m ri. Tande m, tande m. Ou wè chita, ou ya chita m pale avè w. M ap di w byen. Ou wè moun sa w ale ede nan eleksyon an? Ou menm tou ou te ka nan plas li tou se moun k ap ede w. Se youn nan meyè fason ke lè w al lekòl pou jwi de tout privilèj sa yo. Ou pa ka rete pou esklav moun, pou se ou k tchoul moun k ap travay avèk moun, men okontrè, e moun ki ta dwe ap travay avè w sitou te gen yon bèl avni devan w menm. Men mwen m pa kache pale w frè m. Mwen moun wi k pou travay avè m, e pa mwen non k pou al travay a moun. Men pou m di w sa, ba ou di pa travay a moun nan. Se pa li ki esansyèl. E si nou tout nèt ta di n ap fòme pwòp antrepriz pa nou pou nou travay, pou nou pa travay a moun, kiyès ou t ap jwenn pou travay avè nou? Mwen menm, m p ap ba w manti, Michael, m plis kwè nan bras la. Agivou, agivou, m pa inyore sa non. Ou konprann mwen? Men sèlman, pa wè nan ti 200, 300 dola w ka fè jodi an. Men, panse pou nan demen, kote on sèl jou ka akeyi 3, 4 mil dola alèd de konesans ou. Men pou w gen konesans lan, fò w al lekòl. Ou konprann mwen? Ah, mwen menm san di zo m gentan fin twò di pou bagay lekòl w ap pale a la. Si w te ban m konsèy sa a pi bonè, m panse m te ka chanje wi. Sitou, ou raple w mouvman revolisyon Ayiti avèk kiyès li te kòmanse, se avèk Tousen. Tousen se a 40 an li te al lekòl, li te aprann li ak ekri. Fò pa bliye sa. Sa vin montre w ke alèd de lekòl la, li te vin gen yon ide pou l te kapab kòmanse avèk revolisyon Sendomeng lan. Fò w tire leson. Bon, si se istwa Tousen w met devan m, ou ban m plis ide pou m pa ta tounen lekòl, paske a 40 an m panse e bagay timoun mwen m ta dwe ap regle. Bon, m pa vin la pou m pale de bagay sa yo avè w Michael. M gen lontan m pa t wè w, m te eseye pase wè w men. Ou pa ka kenbe m non bagay lekòl, ou vle fè tèt mwen fè m mal wi menn. M pa prete ankò non papa. Kot manman w menn? Kot papa w? Non, ou konnen manmi ak papi yo anlè. Y ap okipe yon ti bagay anlè la. Genlè m p ap gen tan salye yo non menn. Ebyen pa gen danje non, sèlman m kontan wè w frè. Wa salye Naomi m wi frè. Ok. Ou wè sa m t ap di w la bebe? Ou wè kijan l fè bon van isit la? Zòn nan foul bèl cheri. Men cheri ou konnen de jou an jou m renmen w plis. Nan sans mwen nan gou m. Ah ou konnen cheri. Mwen menm tou m renmen w. M renmen w anpil. Yèswa sa te vrèman boulvèse m lè m t ap panse kijan m renmen w e chak fwa m ap panse a jan m renmen w kesyon sa vin nan tèt mwen lè m poze cheri. Èske w sur ke w renmen m tout bon vre cheri? Jan m renmen w la cheri. Men cheri se on zan n gen depi n renmen, se jodi a w bezwen konfime si m renmen w a si m pa renmen w? Nan 6 mwa n pral marye wi. Men non cheri. Men nan 6 mwa n pral marye cheri. Maryaj se yon bagay sakre. Se pa yon senp choz konsa maryaj ye. Donk m te vle konfime de jou an jou santiman ke w gen pou mwen. Menm jan ke m ap konfime santiman ke m gen pou ou tou cheri. Kisa w vle pou m di w ankò cheri? On zan n gen depi n renmen, aprè 6 mwa n pral marye. Sa w vle m di w ankò? Kisa w vle m fè? Mackendy, je t'aime! Sa w vle m fè? Mackendy, je t'aime! cheri. Ma chérie. Ou pa ka gen pwoblèm avè m pou sa cheri. Hein? M pa kwè ou pral fache avè m pou sa cheri. Hein? Be, reponn mwen non cheri. Ki pwoblèm ou ka gen avè m pou sa? Men non Kendy, imajine w. Kote w soti ak pil kesyon sa yo, èske m renmen w vre, èske m sesi? Non! M pa ta vle w twonpe m yon jou non. Se sa. Sa pa enskri nan vokabilè m cheri. Ou wè mwen menm. M avè w pou lavi cheri. Ou wè m fè respè m. M rete avè w. Depi pou lòt fi w a m pwoblèm. Cheri, kòman w ta fè ak yon bèl fi tankou w pou m ta nonm lòt moun deyò? Kòt pou mwen cheri. Ebyen ok. Pa bay tèt ou pwoblèm. M avè w. M ta swete sa. N ap rete ansanm pou lavi. Ebyen ok. Je t'aime. Guess. Bravo bagay. Kote w pase w antre la? Hein? Nan pòt la. Ou antre la san frape, gade tenten. M antre menm kote w te pase pou w antre lakay mwen an. Epi m pa konprann, ki moun sa? Ki moun ki antre lakay mwen an tou? W ap bat mwen? Ebyen bat mwen non. Bat mwen pou sa m wè la. Nou kòmanse eksite m la twòp wi. Pou m pa gaye la, mieux vaut m al lakay mwen. Guess vin a mennen m ale. Ale ki bò? Epi ki kote w soti tou? Fout tonnè m pa konprann ou. Sou ki moun w ap tonnè la, manman vèmin? M pa konprann ou, manman vèmin. Sou ki moun? Ou konn sa w fè a. Ou pa wè ki moun ki devan w lan. E ki kote w soti ou menm tou? Maintenant tu m'énerves. Maintenant je t'énerve. Alors, tu fais quoi? Hum? M deside wi. Full camp d'ici. Full camp d'ici, ou pa vin pran do m pou fè m ale. Medam. Tu vas voir. Medam kisa ou menm? Ale. M prè wi. Sors. Pran do m pouse m. Monchè, kontan menn. Nou gen rezon, nou ta dwe debouche chanpay sa menn. Fè non grenn. Chè patnè m ou ye, m te vle di w sa menm. Timoun bay 11 an egzistans sa bay timoun legliz. Ou te dwe chanje gou bouch ou. Konsekans. Jan sa ap viv, mwen pap jwenn sa ankò. Senserite, respè, lanmou, yo tout mete m deyò. Kounya m tèt anba chay la lou pou jan ke m te vag gade m fou. Oh girl, san ou menm pa gen lavi. Ah, yo toujou di nan lavi sa w fè se l ou wè. Pou jan m te kite w mal kounya gad jan bon sans mwen sal. Mwen nan lari a m toutouni, sanble on vye mango mi pa gen pèsòn k ap machande m ankò. Tout kò m te fò yo tout abò. M pa konn kijan pou m ta di ou padone mwen. M pa konn kijan pou m ta mande w tounen vin jwenn mwen. pou chante pou m fè bèl tchip nan plaj si ou te nòmal. Bebe, franchman, fò m di w yon fanm tankou w sur le trottoir. Padone m, konsekans zak mwen yo twò lou pou mwen. Mwen brize chans mwen, kounya gad kijan m te konn gwo desaman. Mwen te imilye w pou yon lòt panse m te fin rive. Kounya se kou pa m, yon dlo nan je m ki pap janm sispann koule. M pa ka pa rakonte son istwa sa toumante. Konsekans. M pa ka konsole, m toujou gen dlo nan je. M pa ka pa rakonte son istwa sa toumante. Konsekans. M pa ka konsole, m toujou gen dlo nan je. Konsekans.